jodi a se vandredi 30 oktòb, sa vle di nou gen egzakteman 3 semèn depi m te fè yon ti koze ak nou. Dènye fwa n te pale, n te pale, se te vandredi 9 oktòb, je crois. E m te remèsye nou paske gen anpil moun ki te swete m senpati e m ap di jiskaprezan m ap resevwa anpil senpati apre m fin pèdi papa mwen. Mèsi anpil, mèsi tout Ayisyen k ap viv nan kat kwen peyi a, sa k ap viv nan dyaspora, sa vle di k ap viv lòt bò dlo, lòt bò fwontyè. M di nou mèsi, mèsi paske nou sipòte m, nou te sipòte m nan moman difisil sa a. Men nou konnen djòb la pa fasil, se sa k fè jodi a ankò m oblije vin fè ti koze avèk nou. Nou konnen dènye fwa a, m te pwomèt nou, m te di nou, pwochen pale m ap pale ak nou, n ap ka pale ak mwen tou, poze m ti kesyon, mande kouman bagay yo ye, sa nou pa konprann. Nan respè youn pou lòt, mande m eksplike nou yo, paske se wòl mwen, se pou sa nou mete m kote m ye a, se pou lè gen de desizyon ki pran, si nou menm, nou pa fin twò konprann yo, nou pa fin wè egzakteman ki bò mwen vle al avèk nou, se dwa nou pou nou poze kesyon sou li. E se pou sa m pran desizyon an jodi an, mwen di ke fòk pèp la ka koze ak mwen. Nou konnen, lè prezidan pran desizyon sa yo, bagay la pa fasil. Anpil konseye di, a bon, prezidan, gen moun ki pral chèche pou di sa k pa sa, m di yo bon. Mwen se yon sèvitè, si pèp la ban m yon pouvwa, se pou m vin pale ak li e kanpe devan l, pou m tande l, si l gen bagay li pa konprann, pou l ka konprann. M remèsye tout moun alawonnbadè, fonksyonè piblik yo, moun k ap travay di nan Leta a, operatè yo k ap travay atravè tout peyi a, chofè kamyon yo. M konn tout travay ke n ap fè, moun k ap travay nan chantye Maryon, chantye Latanri, moun k ap travay sou wout Pòdpe yo, chantye santral elektrik Pòdepè a k ap mache 24 sou 24, teknisyen yo, enjenyè yo, bòs mason yo, manèv yo. M voye gwo kout chapo pou nou. Tout teknisyen k ap travay nan mitan vil Pòdpe yo, sou avni Twa Rivyè a, pwoblèm tèt chaje m te konnen ki te genyen. M voye yon gwo kout chapo pou tout moun k ap travay atravè tout peyi a, tout 10 direksyon depatmantal travo piblik yo, kote ki gen travay k ap fèt. Si m t ap pran pou m site yo la a, m te gen dwa nan ti tan sa a ke nou mete disponib pou m pale avè nou an, li gen dwa pa t ase. Mwen konnen ke gen anpil, anpil, anpil koze k ap regle atravè peyi a, nan zafè enfrastrikti, nan zafè, m pale de enfrastrikti agrikòl, enfrastrikti woutyè, nan zafè elektrisite, konstriksyon rezo, konstriksyon santral elektrik, anpil, anpil travay ap fèt. Men m ap di nou, se poko sa toujou. Paske, jan nou konnen l lan, ti bagay la rèv pa m, se kite peyi a byen klere 24 è sou 24 anvan m ale. Anpil pwoblèm, nou konnen sa, m te di l avanyè nan yon diskou ke m te fè, sou zafè kantite lajan ki te konn depanse chak mwa, ki te anviwon 20 milyon dola. Pou m pli presi, pafwa l konn 20 milyon 800 mil, 21 milyon dola ki depanse chak mwa pou te bay kouran nan peyi a, men malerezman, se te 20 milyon 800 mil dola ki te depanse pou ti bagay nou konnen an, blakawout la. E jodi a, nan refòm k ap fèt yo, DG EDH la, ke m voye yon gwo kout chapo pou li, direktè jeneral ANACE, minis travo piblik, k ap fè yon travay serye. E m konnen ke nan 20 milyon an jodi an, nou poko menm rive. Nou apèn 6 milyon dola. E poutan gen prèske 16, pou m byen presize, ant 16 ou 17 santral. M konnen gen santral Chevry nan zòn Fò Libète k ap mache avèk gaz ke yo voye regilyèman kounye a, sèvis pou yo, ki alimante lavil de Fò-Libète, lavil de Wanament, menm lè nou poko kapab rive nan nivo ke nou vle a, paske santral la li twò piti. La commune de Ferrier, m konnen santral sa li alimante li. Santral Kap Ayisyen an, m konnen gen reparasyon ki te fèt nan premye tan, gen reparasyon k ap fèt kounye a, ki resevwa gaz tou. M konnen lavil de Lenbe, reparasyon ap fèt sou rezo elektrik Lenbe a, m resevwa imaj yo. Moun Lenbe, m wè ke genyen asfaltaj vil la tou k kòmanse. Bagay yo pa fasil, yo, men ann kenbe men pou n wè ofiramezi sa k ka fèt, sa k ka jwenn. Nou konnen gen santral Pòdpè a, ansyèn santral la, paske gen yon santral tou nèf k ap konstwi, men gen ansyen an, sa ki nan ri Dikè, m kwè, k ap mache la a, ki bay moun Pòdpè yon ti satisfaksyon. Se yon boukannen pou tann bouyi, pou tann inogirasyon gwo santral sa k ap konstwi a. M byen kontan aprann ke gen bagay ki rive, tankou materyo de konstriksyon pou santral la kontinye konstwi. Nou vle pale de santral Gonayiv ki an pàn, nou konn sa, e m konnen moun Gonayiv, fèt Sen Chal ap rive, men gen anpil efò k ap fèt pou santral, pou pyès yo, yo kòmande, si m kwè sa direktè jeneral EDH la, li di, men kòm nou konnen bagay yo te anpil, mezanmi, tèt chaje, sa vle di Gonayiv gen prèske plis ke 12 megawat, men lè m te pase Gonayiv, motè yo te gen gwo pàn. Mwen konnen gen kòmann ki fèt pou reparasyon fèt. Nou gen santral Machan an ki pran pàn, jan ou wè m te fè twit lan, paske lè m pase Machan, mwen wè motè 600 kilowat ki te genyen an, mwen wè l ta 81 pousan, li te 4 è dapremidi. Mwen te rann mwen kont ke motè a li twò piti. E petèt lelandemen, motè a li, bon, enfòmasyon ke m genyen, li pa boule nèt, se yon bon bagay, men li andomaje e mwen konnen genyen yon lòt motè tou nèf ke EDH ap voye, e sa a se yon motè 1 megawat ki pral kapab kenbe Machan kòmsadwa e tout lòt, m kwè twazyèm seksyon, katriyèm seksyon, epi zòn Mapou Lagon, m kwè, ki yo menm tou se de zòn ke yo pral konekte avèk vil Machan an. E nou genyen santral Senmak ki genyen, ki resevwa gaz li regilyèman, moun Monwi ki toujou voye ti mesaj ban mwen, m wè ke yo di yo trè kontan pou kouran ke yo genyen. Santral Akayè, m menm aprann kounye a genyen yon santral nan zòn, men se yon ti santral, li pa menm gwosè a sa m di yo, nan zòn Lagonav ke EDH tou voye gaz pou li. Apre sa, nou konnen 2 gwo manman penba yo, santral Varreux a, santral Kafou a ki alimante avèk gaz regilyèman. Nou gen la centrale de Petit Goâve ki li menm gen travay ki pou fèt nan zafè senkronizasyon, sa vle di pou mete tout motè yo ansanm pou n kapab alimante e rive jis Chalon. Gen moun Payan yo tou m konnen k ap plenyen pou zafè kouran an. E m gen enfòmasyon, genyen yon ban transfòmatè pou yo kapab chanje pou yo. E m bay enstriksyon an deja. M konnen ke, men kòm nou konnen, Leta ba yo pa fasil. Lè prezidan an vle, avèk lè pou ba yo debloke li pou yon ti tan, moun Payan nou mèt pran pasyans. Men, m gentan gen enfòmasyon an, gen 3 transfòmatè ki pou chanje, nan, ki pou pèmèt ke kouran an, lè senkronizasyon santral Tigwav la fin fèt pou kouran an pou l rive Payan. Moun, nou pale de sa, se santral Tigwav la, nou gen santral Jakmèl la, nou konnen genyen swa yonn ou de motè m kwè k an pàn. M konnen direktè jeneral EDH la ap fè anpil efò sou sa, pou wè si yo ta ogmante kapasite Jakmèl la tou, ki kap pèmèt pou yo pa oblije fè tout rasyonman ke y ap fè yo. Sa vle di lè nou di 18 èdtan an, pou tout moun ka jwenn kouran ansanm. Nou gen santral Vieux Boudaken an, nou konnen ki te kanpe paske motè nou te derape a, se yon ansyen motè, men ki nèf, ki pa t mache, men nou derape l, li te bay ti pwoblèm. Mwen konnen direktè jeneral la voye yon lòt motè tou nèf, mwen konnen gen yon motè nèf kounye a ki kòmanse mache, moun Fondènèg, moun Sen Michèl dè Nip, moun Vieux Boudaken, moun Aken, m konn nou jwenn ti afè nou, nou jwenn ti limyè nou, klere klere. Sa vle di la, bagay la kòmanse, l ap amelyore. Men, moun Aken yo, m pa bliye nou. Paske pa bliye, gon motè nèf tou, DG a di m ki ale Aken. Paske santral mwen te pase gade a, vye moun pa m yo, m gon ri, gon kote m te pase la, m pwofite pale avèk minis travo piblik la pou t al gade pou mwen, paske ri sa a, moun yo te mande pou ke ri a gen ti travay ki fèt ladan l. Paske pa bliye, moun Aken yo, Aken se yon vil, m te pran yon angajman avèk nou nan zafè plas la. M konnen ke plas la, li t ap konstwi, travay yo te kanpe. Mwen mande premye minis lan tou voye zye gade pou nou. Tanpri pou gade pou wè kouman sa yo ap avanse, paske pèp la se pou li, se li ki te ban nou pouvwa a, tout kote li menm li ye, ke nou gen yon angajman avèk li, fòk angajman yo, fòk yo respekte. Se pou sa santral Aken an, motè tou nèf ki la a, mwen gen enfòmasyon tou ke gen transfòmatè ke yo bezwen, m gen yon bon enfòmasyon ki fè m konnen yè a, mwen resevwa sa sou biwo m, ke transfòmatè yo, yo jwenn yo. Sa vle di mentnan se demach kòb pou achte yo ki pou fè ke santral Aken an kounye a yo konekte jeneratris. Sa vle di zòn nan pral gen 2 santral elektrik. Vye Boud Aken ap gen yonn, Aken ap gen yonn. Paske m te tande yon gwo jalouzi. Men, bagay tèt chaje nèt. Moun Aken te di, bon, kòman fè se Vyebou k ap ba yo kouran? E, men fò m di nou, nou konnen bagay la, nou tout nou se Ayisyen. Se pou nou kolabore, m toujou di l, ann viv yonn ak lòt. Paske, anfèt, kòm santral Vyebou a jodi an, li pratikman ap alimante Vyebou, li alimante Aken, li alimante Fondènèg jiska Sen Michèl dè Nip. Se pou sa nou an preparasyon sou santral Aken an pou si kapasite sa vin ogmante, pou santral Aken an lè sa a kapab alimante vil Aken an. Epi genyen 2 lòt katye, mwen kwè moun Aken k ap viv nan zòn Guyane française, yo te voye yon mesaj ban mwen, m resevwa l, m tande nou. Yo di ke m kwè gen yon zòn ki ta alimante nan wout pou ale Côte de Fer la. Yo mande pou zòn sa ta reyalimante. EDH panse a moun sa yo. Epi sonje moun Lakolin yo, sa m te ofri a, m te pwomèt li, m pran angajman ak moun Lakolin. Rezo elektrik la ki sipoze konstwi pou rive Lakolin, mwen konnen ke gen travay k ap fèt, men pa bliye etid yo ap dwe fèt dabò. Pou nou pa konprann, lè prezidan an pran angajman avèk nou, se tousuit li sipoze fèt, paske fòk etid la fèt. Lè etid la fin fèt, kounye a gen kontra tou ki pase, ki pou pèmèt ke poto elektrik yo, yo achte pou yo antre, pou nou kapab genyen rezo ki antre Lakolin d'Aken, pou apati de santral sa yo, yo alimante. Apre santral Vyebou a, m konnen santral Okay la, ki poko senkwonize, gen senkwonizasyon k ap fèt sou li la, ki pou pèmèt ke 4 gwoup yo fè yonn. M konnen gen lòt ekipman ki pou te antre k antre. Apre sa, nou pale de santral Jeremi an. M konnen santral Jeremi an li menm, li kenbe, li gen kapasite pou kenbe tout vil la. Men, li poko ka mache a plen rejim paske gen kèk transfòmatè, enfòmasyon ke m genyen de EDH, gen kèk transfòmatè ki pou antre tou, ki pou pèmèt ke santral la mache a plen rejim. Mwen konnen minis travo piblik lan te an vizit avèk direktè jeneral EDH la te an vizit Pelig. Bon, m gen bon enfòmasyon ki di m ke lòt gwoup ki potko te mache a, paske kounye a nou gen 2 gwoup ki mache Pelig, gon twazyèm ki poko monte, ke gen travay k ap fèt, se yon bòn nouvèl. M ta swete ke sou pe ke gwoup sa a monte e yo nan wout tou, yo prale Dwè. Dwè a, sonje m te pase moun Dwè yo, m te di, m te mande pou ke santral la disi mwa desanm li pare. E se yon santral ki pral pwodui anviwon 3 megawat, jan moun Lyankou te mande l la, paske moun Lyankou te di yo te konn gen kouran 24 sou 24. Malerezman, akoz de Dwè k an pàn nan, li Lyankou te pèdi bèl abitid sa a. Lyankou, Ponsonde, Ti Rivyè de Latibonit jodi an, m konnen ke gen anpil travay k ap fèt ki pou pèmèt nou kapab, anfèt, limen tout peyi a. Sou zafè kay pa m klere a, moun nan Chadonyè m pa bliye nou. M konnen ke gon boukannen pou tann bouyi ke n mande e gon travay k ap fèt la kounye a, m konn sa. Sou jeneratris ki Chadonyè la ki pou pèmèt yo lanse mini santral sa a. Men, sonje, tout sa m sot di yo la, n ap kenbe yo posib, n ap kenbe yo se lè ke ou menm ki gen pou peye kouran ou peye. Paske si nou ap fè efò pou ba w kouran, ou menm se pou fè efò pou peye kouran an pou EDH ka jwenn lajan pou l kontinye achte gaz, pou l repare gwoup yo, pou l achte lwil ak filtè avèk lòt pyès pou fè antretyen yo e pou peye anplwaye yo. Paske ouvriye yo, teknisyen yo, enjenyè yo k ap travay pou nou an, yo menm, pa bliye sa, fòk yo touche. Sa vle di si nou menm nou pa peye, l ap difisil pou yo touche. Anpil efò ap fèt, san m pa menm pale de General Electric sou afè sou Pòtoprens, ki m konnen ke gen bagay k ap bouje pou ke General Electric jwenn tout konfimasyon pou l kòmanse fè travo de konstriksyon santral 60 megawat Kafou a. M konnen gen travay k ap fèt pou ke kontra yo, pou gen kontra k pase ant Leta ayisyen e dot founisè pou ogmante kapasite de pwodiksyon pò Pòtoprens, se 36 megawat pou Kap Ayisyen. M konn dot bagay ap pale tou pou Gonayiv. Gwo koze. Men nou poko vle fin bay sa nèt, n ap tann ke bagay la fin byen kwit pou n ka pale de zafè Gonayiv la. La, m kwè nou fè yon bon ti rale nan zafè elektrisite a. Mentnan, nou pral fè yon ti pale de agrikilti a tou paske anpil travay ap fèt nan peyi a. Baraj Marion ap konstwi, baraj Latani ap konstwi, anpil sistèm solè ap enstale atravè peyi a. Nou ap travay pou ke kiraj fèt nan vale a. Mwen wè direktè ODVA a te bay yon entèvyou, mwen wè yon seri de traktè anfibi ke se premye fwa peyi Dayiti gen tip de machin sa yo. Se de machin ki ka kire, antre trè fon pou yo kire. Men, m byen kontan wè se Kòlmini machin sa yo kòmanse travay. Paske m t al Kòlmini, moun Kòlmini. Nou sonje sa, se la m te wè machin yo t ap monte. E m te mande pou ke tout tè sa yo k an lèch, yon pakèt tè, plizyè santèn, pou m pa di milye dekta menm, ki te abandone, jodi a avèk kiraj, anfèt, dren sa a, pou moun yo konprann sa kon dren, dren se drenaj, paske lè w wè dlo nan yon kanal, se pa toutan se yon kanal irigasyon li ye. Paske aprann konprann, pou fè jaden, gen de bagay. Fò w wouze tè a, men fò w drene tè a tou. Sa vle di fòk ou kapab mete dlo k ap bay imidite nan sòl la, fò w kab pèmèt yo soti. Sa yo, se yo, yo difisil tou. E yo enpòtan menm jan ak irigasyon. Se pou sa gen travay k ap fèt nan zòn Kòlmini pou ke dren sa yo, yo kire yo. E mwen kwè ke moun nan senkyèm seksyon k ap tande m, k ap gade m la a, gen anpil nan yo k kontan pou travay sa yo. E n ap fin fè dren sa yo, men pa bliye nou gen Saliflodwe a, ki se manman penba a, fò l byen kire nèt ki kab pèmèt lè flèv la wo pou l pa al inonde moun nan Lagranj, e sesi, fòk flèv la tou gen travay kiraj ki fèt sou li. Mezanmi bagay yo difisil, fò n pa bliye, se pa yè non yo konsa. Yo gen pwoblèm kèk jou. E m vini pwoblèm yo anpil, olye pou n ta wè donk gon tèt ansanm ki te mete pou nou goumen a pwoblèm yo, epi se nan yon batay, yon batay fewòs m antre. Men mwen di li, se sa m toujou di chak jou, batay sa pa itil peyi a. Se pou sa jodi a m mande tout moun, mwen menm wòch pa m nan m mete l atè lontan. M pa gen wòch nan men m. Depi nan kanpay, depi lè m te pran desizyon antre nan politik, nan kanpay elektoral mwen kòm Ayisyen m pa t gen wòch nan men m. Sa vle di se pou sa m mande tout moun, ann fè yon solidarite pou n wè sa n ap fè a peyi a, paske mwen menm, pa bliye m konn tout peyi a. Sa vle di, se yon chay li ye pou mwen. Chak tan m ap konprann ki pwoblèm peyi sa. Ann pran egzanp Tyòt. Wout pou soti Tyòt pou al Bannann, wout pou soti Tyòt pou al Mapou, wout pou soti Mapou pou tonbe Gran Gozye, pou tonbe Bèlans, wout Bèlans pou tonbe Marigo, Peredo. Peyi a gen anpil pwoblèm, mezanmi. Wout pou soti Tyòt pou tonbe Fon Vèrèt, Fon Vèrèt ou pase Sòlyèt. Gon kote yo rele Noumele, lè w ap monte mòn nan pou desann Gantye. Mwen konn tout peyi a, mwen konn pwoblèm yo. Men, Se pou volim pwoblèm ke n genyen. Nou bezwen yon tèt ansanm nan peyi a pandan 25 an k ap vini. Yon tèt ansanm kote moun pa, kòmsi batay politik pa janm fèt nan peyi a. Yon tèt ansanm kote pou eleksyon fèt, moun ki prezidan nou bat bravo, apre lè l ale yon lòt prezidan nou bat bravo, se depite senatè bravo, sa epi nou respekte altènans politik nan peyi a. Pa gen kesyon de fè manti sou lòt, kraze moun e ot. Peyi a pa gen okenn kote l pral konsa. Epi, m ap di nou sa, defwa moun chwazi se nan politik pou antre tou, se pou konnen ke se tankou se yon sasèdòs li ye. Se yon bagay ou vin fè pou kapab ede, pou ede moun ki pi fèb yo. Sa vle di pou goumen pou ke sa Leta genyen an, ou mete l o sèvis yo. Men fò m di nou, se pa ka sa. Nou gen yon Leta predatè, jan m toujou di, yon Leta peze souse. E se pou sa mwen menm, gade, m ap goumen jiska dènye minit pouvwa w te ban mwen. M ap goumen anpil. Sa ka rive, nan yon batay toujou gen yon pèdan, toujou gen yon gayan. Men nan batay sa a, se pèp ayisyen an k ap genyen. E se sou kote pèp la m ye. Se pou sa ke m di ke mwen menm m ap goumen. E m ap goumen kounye a paske m te di nou sa, m ap pale tou. Paske pou pèp la konnen tout goumen m ap fè yo, kòman m ap fè yo, pou ki m ap fè yo, e ki jan ke m sipoze genyen yo. Paske lè m genyen yo, m genyen yo pou nou. M pa genyen yo pou mwen. Pa egzanp, wout Kafou Jòf Ansafolè a la, se pa prezidan Jovenel ki pral benefisye sèlman de li. Se tout moun. Se pou m di nou peyi a bouke, se pou nou met tèt ansanm, pou n kapab travay. Agrikilti a, se li menm ki kab pèmèt pou peyi a fè manje. Lè Maryon fin konstwi, se p ap pou prezidan Jovenel, se pou wouze tout tè. Tripotaj ki te gentan fèt di, oh, prezidan Jovenel ap fè yon baraj irigasyon pou l al wouze pwojè pa l. Bon, mezanmi, jis kote Maryon ye, pa rapò a kote pwojè sa a ye a. Sa vle di fò m ta koupe mòn, wi, pou m fè tinèl pou m pase anba mòn pou m al wouze. E poutan se sa yo te mete nan tèt moun yo. Moun te gentan soti pou kraze, pou boule ekipman Maryon, paske Maryon t ap fèt pou prezidan Jovenel t al wouze pwojè pa li. Se pou nou pran san nou mezanmi, se pa tout sa nou tande pou nou kouri reyaji oubyen reponn. Mwen mande nou kenbe kalm nou, kenbe serenite a, paske nou bezwen sa. Apre agrikilti a, pa bliye moun Plèn Gonayiv yo, ponp solè a, anpil ponp solè ap enstale, pa bliye m te di sa. 31 desanm se delè a. Tout antrepriz ki konnen nou gen kontra yo, peze akseleratè a pou mwen paske m ap pase nan plèn nan pou m vin vizite, pou m wè ki bò nou ye a travay yo. Paske an desanm nan, fò m al verifye pou m wè ke plèn nan gen 32 ponp k ap mache a solèy. Mwen konnen ke nan depatman Lwès la, Plèn di Cul-de-sac, gen anpil travay ki kòmanse fèt, gen lòt ponp k ap enstale toujou, apa de 3 premye ki enstale yo. N ap gen pou nou pase, pou nou vin vizite, vin gade ansanm. Mentnan, ann pale de zafè sekirite a. Nou pale elektrisite, nou pale agrikilti. Sekirite a se yon manman penba. Tout sa m ap di yo la, depann de sa. Mwen konnen depi petèt yn semèn gen anpil efò ke otorite yo, yo kòmanse fè. Men se poko sa toujou. Fòk yo deplwaye san pran souf. Fò nou mete tout bandi, tout vakabon nan peyi a hors d'état de nuire pou moun de byen ka viv. E se pou sa pèp la ban m pouvwa, l ban m pouvwa paske l bezwen viv an pè. E mwen menm wòl mwen, m pa gen lòt chwa, se ba li lapè. Se pou sa m di tout moun, ranmase karaktè nou, tout moun ki gen djòb leta nan men w nan domèn sa a, travay epi bay pèp la enfòmasyon tou. Lè gon bagay ki rive, se bay pèp la enfòmasyon pou l konnen. Lè gen de bòn aksyon ki fèt, pou se pa nan rezo sosyo pou l ap tande sa lòt moun ap di, men fò li menm l okouran. Li enpòtan pou nou mete l okouran lè gen de bòn aksyon ki fèt pou l konnen yo an tan reyèl. N ap goumen, n ap travay pou ke zafè dezameman CNDDR ranmase karaktè w, sa vle di se afè dezameman fò l serye, fò nou, yon nèg ki pa vle, k ap fè wondonmon, Enben, se pou nou jan pou nou alimen l, pou l kapab konnen ke pa gen wondonmon nan bagay la. Pa gen rebèl ladan l. Se lapè pèp la mande. Lapè, serenite, stabilite. Nou konnen, nou pale de zafè elektrisite, agrikilti, nou pale de sekirite. Jodi a, m sot enstale, sa nou konn sa, yon komite, sa pou listwa. Se yon gwo desizyon ki pran jodi a. E m pwofite okazyon an pou m remèsye manm komite sa, komite endepandan sa, komite konsiltatif endepandan pou elaborasyon pwojè nouvèl konstitisyon. Mwen konn frè m ak sè m ki nan dyaspora la, gon yon satisfaksyon espesyal jodi a. Men m ap di nou, se pa prezidan Jovenel ki pral fè konstitisyon. Mwen menm wòl pa m nan m jwe l la jodi a. Nou konn sa m ap tann nan men nou? M ap tann kounye a la, lè komite sa fin mete ekspè yo ansanm, li pwodui tèks sa, m ap tann pou nou fè deba yo. Paske pa bliye lè tèks sa fin pwodui, paske anpil moun konprann ke prezidan, se pa prezidan Jovenel, prezidan Jovenel pa gen anyen a ekri konstitisyon. Komite a pral pran ekspè. Li gen 2 mwa pou l fè l. Apre kounye a tèks ki pwodui a, nou pale de pwojè a, pwojè a pral mete an deba. Tout sitwayen pral kòmanse li tèks la, paske se pou sa m di fò l klè kon dlo kòk, fò l senp pou tout moun konprann li. Kounye a pou deba fèt, an ta di sa pran yon mwa oubyen yon mwa edmi pou deba fèt, kounye a deba yo sipoze fèt epi pèmèt ke tèks final la ki soti apre tout deba fin fèt la, mentnan gon referandòm k ap fèt nan mwa, nan premye trimès 2021, mwa fevriye, mas. Baw nou fini, nou di pèp la, al di mo w. Bon, n ta di pèp la vote non. On egzanp mwen pran. Si l vote non, pèp la souvren. Sa vle di kisa pou n fè? Enben, nou, li la pou yon lòt prezidan k ap vini, paske mwen menm se ale m prale. Lè sa a, m ap fè eleksyon sou ejid ansyèn konstitisyon an pou moun ki gen pou vin dirije peyi yo vin dirije l. Men si pèp la di wi, m ap fè eleksyon sou ejid nouvèl konstitisyon an, moun ki pou vin dirije peyi yo pou dirije l. Se sa l ye. Nou pa bezwen nan ap entèprete sa k ap pase yo. Sa m ap di yo, yo senp, yo klè. Paske anfèt, yon konstitisyon, se li ki matris lwa, se manman lwa peyi a. Sa vle di anfèt, si moun yo vote wi, men nou menm kisa pou nou fè? Paske pèp la se li ki la pou di dènye mo l. E se sa ki enpòtan jodi a. Se sa ki enpòtan pou nou konprann ke mwen pa di ke si pa gen lòt konstitisyon, p ap gen eleksyon. Non. Si pèp la vote wi, eleksyon k ap fèt yo, y ap fèt sou ejid nouvèl konstitisyon. Si pèp la vote non, eleksyon k ap fèt yo pral fèt sou ejid menm konstitisyon k la. Se sa l ye wi. E mwen kwè ke gen anpil dispozisyon k ap pran pou ke eleksyon yo tou, yo pa twò rete. Sa vle di pwosesis elektoral la, li te ka kòmanse, oke, nan yon tan ki pa twò long. Se pou m di ke jodi an peyi a nan yon kafou kote nou tout nou sipoze kapab tande yonn lòt, pale ak yonn lòt, gade yonn lòt nan je, pou nou di kisa peyi a bezwen vre jodi a. E se yon konsta. Se pa mwen sèl ki di pwoblèm konstitisyon sa a se yon pwoblèm kapital peyi a genyen. Se tout moun ki di l. Anfèt, m kwè ke li klè kon dlo kòk pou tout moun kounye a ke prezidan an pa di si pa gen nouvèl konstitisyon, p ap gen eleksyon. M pa janm di sa. E dayè, m pa ta ka di l. Se yon demokrat mwen ye. Pèp la ban m yon pouvwa. Kiyès pou m tounen pouvwa ba li? M pa ka nan ti pas kout. M pa ka fin fè yon pas kout ak pèsonn. Se pou m tounen pouvwa a bay mèt li. Mèt pouvwa a rele pèp ayisyen an. Menm jan m te di l nan yon dyalòg kominotè, m te di pa gen moun ki ka pran pouvwa nan men nou. Yo te gentan entèprete l o se nan men m. Non, m di moun yo, pa gen pèsonn ki ka pran pouvwa nan men yo. Men mwen menm, si gon lòt konstitisyon pou dyaspora a ka vin vote, se ta yon bèl bagay. Lè, li t ap bon anpil. Se paske nan nenpòt ki nouvèl konstitisyon k ap vini, dyaspora fòk li ladan l. Paske nou pa ka pran moun ki pi konn li, moun ki pi rich, moun ki gen plis mwayen nan peyi yo pou nou mete yo deyò. Mwen menm sa, m ap goumen anpil pou li. Paske mwen konn sa sa vle di dyaspora peyi an Afrik yo, pa egzanp. Dyaspora peyi nan Amerik Latin nan, pa egzanp. Men poukisa nou menm dyaspora pa nou epi nou pran l nou, se tankou se yon dyaspora, se yon vach a lè li ye. Se yon bèf ki la pou bay lèt sèlman. Non. Dyaspora fò l manje zèb tou. Nou pa ka ba l se lèt sèlman pou l ap ban nou. Sa vle di fò n pran swen bèf la. Sa vle di kòman pou n pran swen l? Fò l gen dwa, se pa devwa sèlman pou l gen. Enben dwa l, fò l gen dwa pou l patisipe nan tout aktivite k ap fèt nan peyi a. Fò l gen dwa pou l vote, fò l gen dwa pou l vin chèf ann Ayiti tou. Se sa l ye. E se nan konstitisyon an ki pou ba li sa yo. Pa gen lòt kote ke l ka jwenn dwa sa yo. Se pou sa mwen menm mwen kwè ke moman an rive pou ke dyaspora a nou pèmèt li kapab jwe wòl li anndan peyi a. Bon, m pran prèske 30 minit la, hein, pou m te pale avèk nou, pou m pale avèk nou sou kèk tèm ke n te gen pou nou te pale nan ti koze sa jodi a. Mentnan m pare, sa vle di si gen moun, m konnen gen moun ki gentan gen kèk kesyon ke yo poze. A, m poko menm di sa, gen lè gon premye kesyon, premyè kesyon ke m jwenn. Ha, kesyon sa gwo nèg. Se Jean Marie k ap swiv mwen depi Gonayiv. Li mande nan mezi ki pran yo pou konbat lavi chè a, nou wè pwodui enpòte yo desann, men pwodui lokal yo toujou rete chè. Yon gwo kesyon sa. Jean Marie, m ap di w, fò w pa bliye, pwodui ki fèt nan peyi Dayiti yo, gen anpil nan yo, se de entran ki te achte depi lè, pa egzanp, ann pran egzanp yon moun ki ap fè agrikilti. Mwen konprann pa egzanp, Jean Marie nan Gonayiv gen dwa ap pale de diri peyi a. Menm lè diri peyi a toujou vann pi chè ke diri enpòte a. Men anfèt, entran sa yo, ann pran egzanp angrè pou mete diri a, fè diri a pouse byen. Yon sak angrè, m konnen ke pa egzanp kowoperativ yo ki monte nan vale a, yo t ap achte sak angrè ant 18 e 19 dola ameriken. Men lè sa w wè konbyen 18, 19 dola te ye. Kounye a, menm 18, 19 dola sa a vin kite petèt prèske 3000 goud. Jodi a, menm 18, 19 dola sa a vin mwens ke 2000 goud. Enben, lè yo t ap plante l, yo t achte tout matyè premyè sa yo byen chè. Entran sa yo, je dirais. Byen chè. Men jodi a, men rekòt la ap fèt, fòk yo vann ni. M pran yon egzanp. Yo gen dwa oblije pa ka vann ni, menm jan avèk pwodui ki enpòte yo. Se pou sa li enpòtan pou nou ankouraje pwodiksyon nasyonal la. Sa vle di kisa? Sa vle di, m pran egzanp angrè a sèlman. Men pa bliye tou, moun sa yo k ap pwodui a, nan moman yo t ap pwodui a tou, lavi a se pa pou ou sèlman non lavi a te chè, Jean Marie. Lavi a te chè anpil pou yo tou. Enben, se apati de kou de pwodiksyon sa ke yo te genyen ki te elve, se apati de li ke yo kalkile pou yo vann. Men m ba w garanti, apati de kanpay divè sa la k ap fèt la, lè nou pral gen rezilta kanpay divè la, pwodui lokal yo, yo pral kòmanse vann meyè mache. Paske anfèt, kanpay dete a, lè l t ap fèt, lajan an te prèske 120 goud, 126 goud, 125, 122 goud. Jodi a, nou rann nou kont ke lajan an, nan pri ke l ye, ozanviwon de 62, 63 goud, li pèmèt ke, anfèt, nou kapab gon kou de pwodiksyon ki desann a mwatye. Otomatikman kou de pwodiksyon an desann, ou pral wè pri manje yo desann. E se pou sa ke nou menm nou ankouraje pwodiksyon nasyonal la. Paske pwodiksyon nasyonal la, se li menm ki pou pèmèt ke nou granmoun, nou mèt tèt nou. Si nou pa pwodui, ki bò nou prale? Ou pa ka fè pou nou genyen anviwon 12 milyon moun ki nan yon peyi, epi n ap achte plis ke 60 pousan sa nou konsome deyò. Fò omwen n ta pwodui 80 a 90 pousan. Men pou l fèt, se jan nou wè m kòmanse fè la a, jan nou wè nou kòmanse met men ak mwen m ap fè, se nan travay sou enfrastrikti yo, konstwi baraj irigasyon, konstwi wout, konstwi santral elektrik, konstwi rezo elektrik, ki pou pèmèt enfrastrikti sa yo, sa vle di ke m rele les prérequis du développement, pou yo menm, pou yo pèmèt ke yo ban nou bon jan aksè, oke, a zòn de pwodiksyon yo, e pou nou ka konekte zòn de pwodiksyon yo avèk zòn de konsomasyon yo. Se pou sa n ap travay. Ki pou pèmèt pri kouran vin bese, ki pou pèmèt nou gon kouran de kalite pou moun ka vin fè endistri anndan peyi a. Moun ka vin monte bon jan endistri, kote n p ap oblije enpòte tout sa nou bezwen pou nou konsome, jan sa ap fèt kounye a. Lè sa a, m ba w garanti, pri pwodui lokal yo, y ap, yo pral vann pafwa menm pi bon mache ke pri pwodui enpòte yo. Bon, sa se yon premye kesyon. Ban m pran dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an, se Hugues Jean Louis depi Orlando. Ah, ay dyaspora. Hugues, monchè, w ap koute m nan Orlando, m ap tou di w sa ke kesyon sa w poze m nan la a, genlè m ap tou pase kesyon an bay komite konsiltatif la, paske ban m li kesyon an dabò. Prezidan, nou ta renmen manm komite yo tande vwa moun ki nan dyaspora a nan zafè refòm konstitisyon an. Nou gen mo pa nou tou nou ta renmen di. Manm komisyon an men ni Hugues Jean Louis pale ak nou. Dyaspora a di yo ta renmen gen mo pa yo pou yo di nan zafè nouvèl konstitisyon an. Sa vle di kisa? Sa vle di, mwen menm, m pa di m se yon defansè fawouch sèlman non. Si w se yon defansè, sa vle di se pou yon, mwen menm mwen kwè, m se yon kwayan, ke pou peyi a fè so kalitatif sa nou bezwen an, fòk nou gen dyaspora ki akonpaye l. Vwala, Hugues Jean Louis poze nou kesyon an sou li. Sa vle di, komisyon an, e komite a, je m'excuse, w a pral tande vwa Hugues Jean Louis pou nan travay ou gen pou fè yo, pou kapab mete dyaspora a ladann. Kesyon ap tonbe toujou. Se la, jounen jodi an se kesyon nèt la, paske jan m te di nou, se pa menm jan avèk avan yè ke nou te chita pale sèlman. Jodi an, fò m pale avè nou pou m tande kisa nou gen nan dyakout nou. Se Clara Jean Charles ki sot Kafou. Pou m li kesyon an pou nou. Prezidan, nou ta renmen ou bay minis komès minis komès la bon jan enstriksyon pou komèsan yo respekte to BRH la. Sa vle di bank santral gon to ke l mete. M byen kontan kesyon sa a. M tou pwofite mande gouvènè a, premye minis lan, premye PM nan ke m ap salye, m konnen li nan li nan nò, li te nan inivèsite Limonad pou al gade pou te avèk avèk komite etidyan an pou t al gade pou wè kouman yo ta kapab ranje eskanp figi, fè yon sòt de maki, yon mekòp pou bilding nan. M konnen tou li gen pou l pase Maryon. M pwofite salye l, men m ap tou di l ke Clara Jean Charles mande prese prese yon reyinyon wi la PM. Sa vle di fò n ta fè yon reyinyon ant premye minis, minis komès, gouvènè bank santral, prese prese mwen menm m tou di sa e direktè kabinè a k ap tande m la, gade ajennda m pou madi 3 novanm, m konnen gen inogirasyon imèb Kou dè Kont lan. Mwen konnen ke gen dòt randevou, men si nou te ka bouskile yonn nan yo, pou nou ta kapab mete reyinyon sa a, paske lè pèp la pale, se tande pou nou tande. Clara Jean Charles, li di pou minis komès la jwenn bon jan enstriksyon pou komèsan yo ka respekte to BRH la. Yon reyinyon o pli wo nivo ki pou fèt. M tou envite di w sa PM, ou menm premye minis, premye minis, minis komès, gouvènè bank santral, epi minis finans tou, mwen menm nan biwo m isit la, nan palè a, madi, pou nou kapab debat kesyon sa a, paske moun pa kapab pa respekte lalwa nan peyi a. Gon to dola, fò tout moun respekte l. E se si yon moun ki konprann w ap fè espekilasyon nan dola a toujou, pèp la di non. A di si pèp la di non, mwen menm se sèvi pou m sèvi l. Clara, Jean Charles, w ap gen repons lan otomatikman ke nou fè rankont lan. Yon katriyèm kesyon de Mackenzie Jocelyn k ap viv nan Monreyal. Kesyon an, li di kòman negosyasyon yo ye ak opozisyon an? Se yon trè bèl kesyon. Fò m di Mackenzie, mwen menm, dyalòg la pou mwen li pèmanan. M pa janm sispann, paske mwen kwè ke pa gen jan kon moun pou kont li, li ka retire peyi a nan twou kote li ye a la. Se tankou se yon kamyon a volan di, epi k tonbe nan yon twou. Sa vle di fò w jwenn anpil moun ki pou vin ede w vire volan an. E se pou sa, frè m ak sè m yo ki nan opozisyon an, m di l e m ap redi l ankò, m p ap janm sispann pou m di yo, se ansanm pou nou mete men, e fò nou mete men pou nou mete peyi a sou wout stabilite pou 25 an k ap vini. Se ansanm pou nou met men. Paske lòt semèn nan, se gen dwa se yo menm ki kote m chita la. Paske palè a e palè pèp, pèp la l ye. M pa gen palè. M la a, se pandan pèp la, m son lokatè m ye. Se sa wi, le locataire du palais national, le président de la République. Lòt semèn nan, se pa mwen k ap la. Sa vle di 8 fevriye 2022, se yon lòt moun k ap chita la. M pa ki 8 fevriye, 7 fevriye 2022. Paske fò n pa bliye 7 fevriye sa, se pou al nan palman ou bay echap. Answit, prezidan ki eli vini vin fè bèl diskou l nan palè. Epi se li k la. Se pa mwen k ap la. Se pou m di nou ke jan Mackenzie Jocelyn di l la, moun yo ap soufri. E mwen kwè ke sa li enpòtan anpil pou nou kontinye negosyasyon yo, pou nou ka jwenn bon jan akò sou dezakò nou, pou nou kapab mete peyi a sou wout li ansanm. Pa kite moun k ap divize nou. Pa kite moun. Sa k fè nou gen peyi sa nou gen jodi a, ki fè nou lib? Si les héros de l'indépendance, Dessalines, Pétion, Christophe, Capois, men menm lè, 2 zan apre, bon, 1804, 1806, bagay la vin yon ti jan tèt chaje. E ke nou ap peye la tou. Paske nou rate totalman, ok, e endepandans sa nou fin pran le premye janvye 1804, avèk bèl batay sa nou te fè Vètyè. Kòman nou te fè fè batay Vètyè a? Se nan tèt ansanm. Se nan mete men ansanm, nan kole zepòl batay sa te fèt. Se menm kole zepòl sa jodi a m ap mande nou, pou ke lè sitwayen yo tankou Mackendy ki poze kesyon sa jodi a, repons pou m ba li, se repons pou m di l, negosyasyon yo, yo prèske abouti. Se sa m ta renmen di l, men, se pou Mackendy m ap tou di w tou, fò w voye ti mesaj tou bay opozisyon an, di yo tou pou nou chita, pou nou jwenn bagay la yon ti jan pi vit, paske peyi a bouke. Tèt ansanm nan, se sa n ap chèche. La m kwè se dènye kesyon pou jodi a. Ah, gen yon lòt, ok, avan dènye a. Sa se, enben se Hugues ankò wi. Manman, Hugues Jean Louis, ou pa gen tan bay, pa gen, ou pran 2 chans jodi a Hugues. Depi Orlando, Hugues voye di, ki garanti ou genyen ke pèp la ap patisipe nan refòm konstitisyon an? Nou ta renmen yo panse ak dyaspora a. Pèp ayisyen an, Hugues Jean Louis pale ak nou. Sa vle di premyè kesyon l te poze a, pou m wè sou konstitisyon an, e li te di ke fòk dyaspora a nan refòm, pou yo pa bliye dyaspora a nan refòm konstitisyon an, paske dyaspora a gen mo yo pou yo di. Mwen panse ke fò nou ta kapab byen gade pou nou ta wè ke, bon, sa a se yon lòt deba, Hugues, fò m di li, paske mwen teknikman m pa konn si li posib. Mwen menm mwen panse ke si nan referandòm konstitisyon sa a te kab gen posibilite, sa vle di, bon, sa se si li posib teknikman, pou konsèy elektoral sa a la avèk ONI, avèk ministè afè etranjè, rapidman te kapab mete yon ekip kanpe pou wè dan lè konsila, si yo ta kòmanse bay moun de ayisyen ki gen paspò ayisyen, ki vini avèk yo, epi gen batistè yo, si yo te ka kòmanse fè kat didantifikasyon nasyonal pou yo, paske la, mwen panse ke meyè pati, paske sa Hugues di la, li enpòtan, meyè patisipasyon dyaspora a tou, se pa aprè revizyon konstitisyon an. Pandan revizyon an, fò l di sa l vle, e lè pou vote l tou, fò l di si l vle, wi ou non. Mwen panse ke teknikman, se yon bagay, minis afè etranjè a k ap gade m la, premye minis lan, paske ou konn mayèt la e nan men w li ye, papa. Se ou ki gen tout gouvènman nan men w, pou w ta gade teknikman, avèk ONI, konbyen reprezantasyon diplomatik nou genyen, kote ki gen plis Ayisyen yo, e pou nou ta kapab wè vòt Ayisyen aletranje yo nan zafè konstitisyon an, kòman nou ta wè l. Sa se yon ekselant kesyon, e paske ou mande m ki garanti ou gen pou ke pèp la patisipe ou non. Mwen menm, se yon refòm pèp la ap fè. Mwen menm, se mwen menm ki la pou m fè deklik la. Sa vle di m fè l pou li jodi a, avèk mete sou pye komite a. Mentnan rès la se nan men pèp la li ye. E se pou sa lè w poze m kesyon sa a, ou di nou ta renmen yo panse ak dyaspora a, m panse ke fò teknikman konsèy elektoral pou pwovizwa a, ONI, ministè afè etranjè a, ministè ayisyen vivan aletranje, sou otorite premye minis lan, gon rankont prese prese ki ta fèt pou gade kouman, ki posiblite ki genyen, kòman teknikman ke l ta posib si yo ta kapab koumanse fè kat didantifikasyon nasyonal pou moun k ap viv nan dyaspora a, li ta bon. Bon, Jude Saintil, sa se dènyè kesyon. Dèlma 33. Jude mande m prezidan, kisa k ap fèt pou konbat ensekirite a? Jude fò m di ou ke anpil goumen nou gen tan ap fè. Goumen tankou nan bidjè nasyonal la la nou mete kòb pou nou reekipe, pou m di ankò pou kapab bay lapolis nasyonal la ekipman ki pi sofistike. Nou ap travay pou ranfòse direksyon santral polis jidisyè nan peyi a. Tout sèvis de ranseyman ak entèlijans peyi a yo an branl la, fò m di nou sa. E se sa k fè nou wè gen de rezilta k kòmanse ap tonbe nan zafè gang atravè tout peyi a. Nou wè ki sa k pase nan Okay, nan Sen Michèl de Latalay, nan Lyèv mwen kwè nan depatman Nip. E n ap kontinye batay pou nou kapab mete men nan kòlèt tout vakabon, tout bandi, tout moun mal entansyone ki anpeche pèp la viv nan lapè, nan serenite. Se sa yo nou ap fè e se pou sa ke nou wè tou gen anpil prezans kounye a k kòmanse genyen, non sèlman lapolis, men sekretèri deta se sekirite piblik, ministè enteryè, ministè jistis, tout moun sa yo, yo pran lari maten, midi, swa, gen anpil zam ki kòmanse sezi, anpil zam kòmanse sezi. E m pwofite de kesyon Jude lan tou pou m di tout moun ki konprann ke ou gen zam ilegal ke w ap sikile avèk li nan lari, paske konstitisyon an klè, li di w depi w gen zam, ou pa gen dwa, se pa yon bagay, se pa, paske pou sikile ak zam, se Anfèt, se pèmi pou gen. Men isit, moun pran malen plèzi, paske gen anpil moun tou, ki sèvi ak atik 268.1, je crois, konstitisyon an pou di ke tout Ayisyen dwe gen zam. Mwen panse ke sa, fò nou gade lwa daplikasyon yo, gade tèks la tou, byen konprann li, pou nou konprann ke zam de gè, zam an jeneral, se pa yon bagay lè w pa gen pèmi pou li, paske Leta la, li bay pèmi an, ke w kab konprann ou ka pran lari nenpòt ki jan avèk li. Se pou sa gen anpil travay k ap fèt. M felisite Ministè Enteryè, Lapolis Nasyonal, Sekirite Piblik pou travay sa yo ki kòmanse fèt anndan peyi a, pou ke nou entansifye yo, pa kanpe. Se pou nou kontinye ale pi vit, lannuit kon lajounen, pou nou trake moun ki nan sa k pa sa nan peyi a, pou nou trake bandi, moun ki gen zam ilegal ki nan men yo. Mwen kwè ke m p ap kenbe nou twòp pou jodi a, men sa m ap di nou, pa bliye, travay mwen kòmanse yo, yo p ap kapab kontinye san nou. Si m pa jwenn apui nou, m pa jwenn sipò nou, m pa jwenn soutyen nou, l ap difisil paske pèp la, se nou ki ban m pouvwa. E nou sonje sa m te di nou, nou pa t ban m pouvwa pou m goumen ak pèsonn. Nou pa t ban m pouvwa pou m al bay, pou m nan kesyon de goumen ak moun. Men nou ban m pouvwa pou m goumen avèk soudevlopman, pou m goumen a mizè, pou m goumen a ensekirite, pou m goumen avèk tout sa k ap ban nou pwoblèm. Nou te ban m pouvwa, jan m te di nan eleksyon, nan kanpay la. Sonje depi kanpay mwen, m se yonn nan ra kandida ki te fè kanpay ak refòm konstitisyon. Anpil moun pa t dakò non. Lè m di w sa, moun ki t ap di a prezidan sa ka nwi w, yo ka pa t vote w pou sa. Bon, mwen menm m panse ke se pou sa pèp la te vote m plis. Enben jodi a, moman an rive pou ke pèp sa ki te ban m pouvwa sa, moman an rive pou nou vin jwenn mwen, pou nou wè ansanm kouman n a fè pou nou mete peyi a sou ray li, paske, mezanmi, bagay la pa fasil. Mwen ka di nou kote m ye a la, bagay yo grav anpil. Plizyè fwa m di l, lè m di peyi a engouvènab, anpil moun pa konprann. Men, nou bezwen yon serenite. Nou bezwen met men ansanm pou nou wè tout repons a kesyon sa yo k sot poze a la. Jan nou wè m reponn yo, nou menm tou, kèlkeswa kote w ap viv, nan kat kwen peyi a, pou konprann ke m pa bliye w. Ou menm k ap viv nan Lèziwa, k ap viv Tibiwon, k ap viv Chadonyè, k ap viv Lakawàn, moun lwen lwen sa yo, m pa bliye nou. Moun Lèzanglè yo pou zafè pon an. Minis travo piblik lan ban m yon nouvèl maten an, li di m pon an, yo te voye l nan fen ane a, men gen lè ke yo pa t gen dwa voye dosye sa yo, tan an te, sa vle di l te perime. Kounye a la, yo voye l la nan kòmansman ane a, nan enstitisyon de kontwòl yo, CNMP, e m kwè CNMP gen pou voye l nan Koudèkont si l pa voye l deja. Nou konnen m te di nou sa moun Lèzanglè, m te travèse dlo a apye, m te retire soulye nan pye m, paske m konn sa n ap viv. Lòtrejou, lè m pase Lèzanglè, m gen yon dam ki rele m ki di m, prezidan vin m bezwen w. Lè m ale, nou konnen, prezidan, m konnen se yon bagay, sekirite ale, m di non, pa pouse fi a, fè l vini. Li di m, prezidan, m pa bezwen anyen nan men w non. Pon an pou w pa bliye pou mwen. M ap tou di dam sa a, mwen sonje sa. E m ap travay pou sa. M kwè ke apèl dòf fin fèt, konpayi ki pou fè pon an seleksyone deja, kòb pou konstwi pon an la, li nan bidjè a. Mentnan, sa n ap tann, se apwobasyon enstitisyon de kontwòl yo ki pou pèmèt ke pon sou rivyè Lèzanglè a kòmanse. Moun k ap viv nan Mont-Òganize yo. M konnen anpil plenyen fèt pou rivyè Lamatri, Jan Denant, moun Karis yo, pon sou rivyè Tenèb. Moun Kotdefè, m konnen nou pale sou pon sou larivyè Kotdefè a. Minis lan, m pale avè w de tout sa maten an. Sonje m te di w minis, gen de pon ke Bank Mondyal antre la, de pon metalik, gade kòman, nou pa gen gwo kòb. Pale avèk zanmi nou yo nan Bank Mondyal pou wè si yo ta ka ban nou kout men sou sa yo. Se yon kri de kè, se mwen ki pou pale pou moun sa yo. Se yon bann moun ki pa gen vwa, se vwa pa m yo genyen. Moun k ap viv nan ti bouk obòy yo, paj, pas Zoranj si, m sonje nou, sa vle di ti e pou pon sa, pon ki pou fèt sou pas Zoranj si. Lè rivyè sa desann, li konn fè 15 jou moun pa ka janbe l. Moun Kap Wouj yo, moun ti rivyè Senlwi k ap viv nan mitan Senlwi di Nò gon rivyè. M konnen pon sou rivyè ba a fèt. Men pon sou rivyè k nan mitan Senlwi a. Mwen konnen minis w ap travay e m ap mande zanmi nou ki nan BID yo, efò k pou fèt pou ta kapab pèmèt nou an reji jan yo kòmanse di nou ke y ap sèvi avèk nou konsa, pou ta kab finanse nou pou konstriksyon rès pati wout la ki ap soti. N ap travay wi sou li moun Ansafolè. Se pa di nou di w ke travo piblik p ap travay non. Men yon ti tchotcho BID ap ofri nou ki ta ka fè n ale pi vit. Pi wout ki pou soti Pòdepè pou ale Ansafolè a. E mwen kwè ke m pa bliye pèsonn. Mwen sonje nou tout, tout kote nou ye, moun Karis. M konnen ke nou t ap fè jalouzi pou rezo elektrik ki gentan fin konstwi Valyè, ki fin konstwi Mòt Òganize, ki fin konstwi Kapotiy, nou potko wè rezo pa nou an. Bòn nouvèl la se ke EDH debloke deja pou pwojè a. Konpayi an gentan chwazi antrepriz k ap vin konstwi rezo pa nou an. Sa vle di, Kapotiy, Mòt Òganize ak Valyè p ap kite nou dèyè. Nou pa bezwen pè. Moun Gran Basen, Gran Basen, m konnen ke jalouzi ap fèt pou zafè kouran, moun Opèch, enstriksyon bay, mwen konn gen etid ki pral kòmanse fèt rapidman pou nou menm nan Nòdès kòm 2 komin ki poko janm gen kouran. Bon, avèk lòt 4 komin m sot site yo fè 6, y ap travay pou ke nou menm tou, yo pa bliye nou. Nan Nòdwès, moun BDN yo, se sèl nou k rete. M konn sa. Men sonje nan pwogram 43 komin nan, nou ladann. Pa gen yon komin nan peyi a k pa ladann. Nou mèt tann tou pa nou. N ap wè teknisyen rive sou nou, paske zafè kouran an, se zafè tout peyi a. Zafè kouran an, se zafè tout moun. Se pou m di nou, mwen sonje nou, mwen renmen nou anpil. Nou konnen ke ti koze sa a, m p ap pran anpil tan ankò pou m vin fè l avèk nou. Jan sa sot rive la, akoz de lanmò papa m, m te oblije fè 3 semèn nou pa pale. Men n ap gen chans pou n fè ti pale pi souvan pou ka pèmèt ke nou konprann ki bò ke m ap mennen bato ke nou ladann nan. Nou menm nou se pasaje a, mwen menm se kapitèn nan. Se mwen menm nou bay mennen bato a. Fò m vin pale avèk nou pou nou konn si gon tibilans pou nou konn poukisa. Si nou wè vitès la ralanti tou pou nou konn pouki. Paske pèp la, se nou menm ki bòs mwen, se nou ki chèf mwen. Se nou ki ban m pouvwa e se nou mwen gen pou m rann nou kont dirèk. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Nou tout k ap viv nan 4 kwen peyi a, nou menm k ap viv nan dyaspora, moun Giyàn fransèz, moun Gwadloup yo, moun Sirinam yo, moun Matinik, moun k ap viv an Frans yo. Pa bliye nou. M konnen gen Ayisyen nan tout 4 kwen peyi a, moun Repiblik Dominikèn yo, moun Nassau Bahamas yo, moun k ap viv Turk and Caicos yo, moun Miami yo, moun New York, moun Fort Lauderdale yo, moun Orlando yo ki sot poze m kesyon, moun k ap viv nan Atlanta, Georgia, tout kote nan Etazini, New York, California, Chicago. M konnen gen Ayisyen tout kote, Ayisyen Boston yo, Ayisyen Montréal yo, Ayisyen k ap viv nan Ottawa. Mwen sonje nou tout, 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 tout kote n ap viv. Ti kominote ayisyèn ki an Almay la, ki te resevwa m, ki Bèljik, lè m t ale an Ewòp, mwen pa bliye nou. Ayisyen tout kote, Ayisyen Taywann yo, Ayisyen k ap viv Chili yo, frè m ak sè m yo, m konnen ke Chili kot sot konn yon moman ki ekstrèmeman difisil, nou te soufri tou lòt bò a. Men, mwen konnen ke pèp chilyen an se yon pèp ki ospitalye, l ap ban nou ospitalite nesesè. Men, mwen kwè ke nou tout nou konnen ke m sonje nou, moun Brezil yo, m pa bliye nou. M pa bliye ankenn Ayisyen k ap viv deyò. Mwen konnen nou tout anvi tounen lakay. E se pou sa m ap goumen pou m wè si m ta kite yon peyi kote nou kapab, nou ta kapab tounen pou n viv ladan l. Ayiti se peyi nou. Ayiti se peyi ke nou tout renmen an. E se pou sa m ap goumen pou anpeche moun fè sa yo vle a peyi a. Peyi a se pou ou li ye. Se pou mwen li ye. Se pou nou tout li ye. Peyi a pa pou yon ti gwoup moun. Pa gen pèsonn ki ka di ke Ayiti, ke Desalin, Christophe, Toussaint, Capois te batay pou yo sèlman. Moun sa yo te batay pou nou tou. Mwen renmen nou. Mèsi anpil. Ke Bondye beni Ayiti. Ayibobo pou Ayiti.